James, sa k gen la menm? Oh, sa k gen la menm? Yo baz, on bagay m vin esplike w la wi baz, pou m ale baz, paske voye yo voye m achte m pap ka rive. Ah, on bagay m ap ranje baz. Ah, yo bay bagay la vag monchè men, on bagay m vin esplike w men, si w pa ka tande m men, di m al lakay mwen menm. Sa l ye? Ebyen met telefòn nan la men, ou distrè nan telefòn. Non, m ap tande w, ou mèt pale. Ou mèt pale. Yo, ou sanble pa t al nan fim nan yè swa? Ki bò? Nan estasyon an. M pa t la. Yo baz, yo fim sa tèlman fre baz. Ou wè depi jodi a m pral gad fim, m ap di nèg yo depi e pa fim sa ap pase mwen m pral lakay mwen. Ki fim li ye? Yo on fim baz, tonnè boule m. Fim nan tèlman kriyèl m pap ba w manti baz. Yon konba. Bandi a ak aktè a k ap batay. Tonnè boule m, bandi a pwojè l kenbe misye lanni nan figi l. Lè m fin wè aksyon sa m sezi. Epi tou menm, misye pa gen konsyans non menm, li kenbe misye nan kòl li piu piu. Yo, lè m fin wè aksyon sa, m di, kèt mesye. Ah, nèg yo pa gen konsyans vre non baz. Bandi an t maltrete aktè a konsa? Wi menn, li bay misye 2 kout pwen la mesye, tonnè boule m, misye li pran yon ti boul san foup. Lè m fin wè aksyon sa, m sezi. M sonje menn. Misye te la menm, misye kite m ap pase mizè nan esplike m, yo, fè wi baz. E bliye m bliye wi menn. Manman m voye m achte yon bagay nan stasyon. E bliye m bliye wi. Ey, yo, m pap ba w manti menn, manman m voye m achte yon bagay nan stasyon baz. M kite kòb la nan pòch mwen la, m distrè nan gad fim nan. Yo vin pran m yon gwo bout baton baz. Gade misye menn. Bon m di w m sonje. Ey, ou pa t fin wè dènyè konba? Bon m di w yo te vin dèyè m a yon bout baton. Mwen dènyè konba t pi bèl. Lè bandi an fin bay aktè a kout pwen an, aprè 2 kout pwen anba kòt yo, aktè a wè l pa ka fè anyen, epi l pase pa dèyè l konsa, epi l nèke pran poul li kase. An ou pa t wè aksyon sa a? Baba!